Èske Fredly gen bann? Non. Oh! Hello hello guys, kòman nou ye? Fedna Fans 100% antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Nou gentan wè tit videyo a, nou wè de kisa m pral pale. Mezanmi, m pral pale de Daïsha. M pral kite nou pou nou kapab tande yon konvèsasyon Daïsha ap fè. Mezanmi ki vrèman dwòl, franchman, m pa ka konprann bagay sa. Daïsha se yon ti jèn k ap grandi, yon jèn aktris, anpil moun konnen Daïsha, franchman. M pa panse Daïsha te nan nivo sa. E gen bagay lè w fè l, se karyè w w ap kraze. Tout tan w ap grandi, bagay sa yo ap grandi ansanm avè w. E rezo sosyo se yon achiv li ye, tout bagay sa yo anrejistre. Lè w kòmanse gran, ou gen bagay, ou gen matirite, ou gen anpil moun k ap swiv ou, tout bagay sa yo, moun ki gen pwoblèm ansanm avè w pral lage yo. Daïsha, lè w ap pale, fò w konn sa w ap di. Fason Daïsha ap pale, se kòmsi se yon moun, yon jèn ki ap pa mache mezire peni mesye yo oubyen pou l mache konnen èske yo gen bann, èske yo pa gen bann, yon ti jèn ou ye, ou pa ka ap mache kouche ansanm avèk chen, w ap kouche a chat. Mesye marye moun yo tou sa, epi w ap repete yon seri de bagay nan live, tout moun ap tande l, fòk ou fè anpil atansyon avèk sa w ap repete a bouch ou. Pa panse sa w ap fè a se yon bèl bagay w ap fè, e sa ka pouswiv ou jiskaske ou mouri. Gen bagay fòk ou pa di yo pou pa kraze karyè w e pou pa blese tèt ou. Ok Daïsha? E m ap di chak grenn moun ki abòne ak chanèl la deja mèsi. E ou menm ki pral abòne, lè ou fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou lè m poste yon nouvèl videyo, ou se premye moun ki kapab jwenn li. M ap kite nou ansanm avèk videyo a. Enjoy! Èske Fredly gen bann? Non. Oh! M dezole wi sè, jan bagay la ye a m di l konsa men non! Li pa dire, e sa k fè kòmsi, piga e paske l pa ede w. Piga e pa pou sa vre ou kite l non. Piga e pou m ta kanpe pou m di ke li pa gen bann paske li pa t pote èd. Donk se pa t yon obligasyon non pou l te pote èd wi sè li. Donk li pa gen bann. Se yon moman ou pa t renmen l? Non.